Felisitasyon! Ou jwenn kisa ki pasyon w, ou jwenn yon bagay ki fè w santi w byen nan po w lè w ap fè l, ou ka fè tout jounen an ladan l ou pa menm wè lè tan pase. Se byen. Men, èske bagay sa a kapab ba w lajan? Èske si w ba l tan w, li kapab ede w viv? Ebyen, jodi a, Brain It Up pral ede w konn valè pasyon w e konnen kijan pou w fè pasyon w pwofitab finansyèman pou ou avèk yon lis 6 etap pou fè pasyon w tounen biznis. Premye etap la se dekouvri pasyon w. Pou dekouvri pasyon w, li senp. W ap jis gen pou eseye plizyè bagay, eseye bay tout ou menm ladan yo, epi nan sa ou wè ou pi konfòtab la, sa ou wè ou pi bon ladan l nan, bagay ou wè chak fwa ou pral fè l, ou gentan santi yon antouzyas ke okenn lòt bagay pa ka ba ou, ebyen se li ki pasyon w. Sa ka rive yon moun gen 2 ou menm 3 pasyon san pwoblèm, men toujou gen youn li pi epanwi ladan l. Si w ta vle li yon liv pou ede w dekouvri pasyon w, konnen kisa ki kache anndan w, n ap rekòmande w Revèy, yon liv Pierre Stanley Baptiste. Toujou konnen ke rechèch enpòtan anpil pou pi byen metrize pasyon. Dezyèm etap la se konnen ki tip kliyan k ap prè pou pran sèvis ou. Jwenn yon kliyantèl byen espesifik pou sa w ap vann lan se yon etap ki trè, trè enpòtan. Ou pa ka parèt sou mache an konsa epi panse ke tout moun pral enterese a sa w ap vann lan. Fòk ou konnen a ki tranch laj l ap adapte, ki sèks moun k ap enterese a pran sèvis lan, si se fi oubyen gason, nan ki zòn w ap plis ka jwenn kliyan, ki sant enterè moun sa yo, èske se mizik, biznis, spò, elatriye. Byen konnen kliyantèl ou, sa ap ede w kreye yon bon plan dafè, ki se yon plan detaye yon konpayi pou l fè pwofi. E sa ap ede w antisipe tou tout depans konpayi an ap gen pou fè nan chak etap e konnen ki estrateji k ap fè w antre lajan. Kreye yon bon plan dafè ap ede w prepare w pou yon bon patenarya oubyen yon envestisman tou. Twazyèm etap la se edike tèt ou e rete ajou sou domèn ou. Kòmanse fè biznis e fè l mache, se yon bagay ki efreyan, wi. Sitou lè w pa yon ekspè nan domèn nan. Men sa w ka fè se pa janm sispann edike tèt ou. Toujou rete ajou sou tout evolisyon nan domèn ou. Swiv enfliyansè ki deja fè siksè nan domèn nan, li liv, li atik, gade titoryèl pou w pèfeksyone pasyon w, gade videyo TED Talk, pran kou online pou w vin yon pwo, ale nan konferans, rankontre moun ki nan menm domèn avè w. Nan konsa w ap fini pa vin yon ekspè. N ap redi w sa ankò. Depi w ap fè yon bagay ou pa pran l oserye, pa gen moun k ap pran l oserye. Katriyèm bagay lan, li kòmanse mache, kounye a fokis pou devlope l. Felisitasyon! Kounye a w gen yon startup ki kòmanse mache. Kounye a, kisa pwochèn etap lan ye? Ok, imajine w gen yon ti restoran. Li gen yon kliyantèl regilye ki renmen manje w yo. Kounye a, panse a bay sèvis livrezon. W ap atire lòt kliyan ki prefere manje lakay yo ke deyò. Panse a ogmante vizibilite w sou entènèt, agrandi ekip ou ak pwofesyonèl kalifye. Ok, pouki w pa panse a kreye kèk pla vejetaryen? Konsa w ap sible kliyan ki vle kontwole alimantasyon yo. Panse a lòt sèvis ou ka ofri kliyan yo pandan yo tou sou plas, tankou yon car wash, yon ti sal de jeu pou timoun, yon sal sinema, elatriye. Bon, imajine w, biznis ou fè siksè Pòtoprens. Poukisa w pa panse a youn Mirebalais, youn Okap, youn Pòdepè? Panse a jwenn bon envestisè ke w kapab fè konfyans, ki konprann valè sa w fè an e k ap ede w grandi. Fokis pou devlope l. Senkyèm etap la se envesti nan marketing. Èske w te konnen ke pifò kliyan gade sou imaj ou bay de pwodui w ap vann nan anvan li achte l? Ha! Marketing se diferan estrateji ak teknik vant ke w kreye pou rive atenn plis moun e fè yo pote yon pi gwo enterè a sa w ap vann nan. Li trè enpòtan pou w panse a marketing lè biznis lan ap kòmanse. Si w bezwen yon antrepriz pou ede w pi byen jere imaj biznis ou, byen vann diferan sèvis ou yo, nou rekòmande w Taylor, yon antrepriz brand management ki gen plizyè ane eksperyans. Nou kolabore avèk yo deja sou plizyè pwojè e yo toujou byen pase. Klike anlè adwat ekran an pou w kapab wè travay yo. Sizyèm ak dènye etap, se konnen lè pou reyadapte w oubyen pivote. Fè biznis pa yon bagay ki fasil, tout moun konn sa. Anpil fwa w konn eseye tout estrateji ou konnen, men l pa janm mache. Anpil fwa solisyon an se konn reenvante tèt ou oubyen menm pivote. Ou ka fè menm bagay ou renmen an, men yon lòt fason oubyen yon lòt kote tou. Paske ou ka gen yon ajans ekskirsyon touristik nan Ench li pa mache, men w al Okap li mache. Jan w pa t janm espere menm. Ou ka bon nan fè mizik videyo, ou pa fasil jwenn kontra. Men kou w kòmanse fè videyo piblisite pou ti biznis, li mache. Ou ka fè yon shop online, moun pa fasil achte rad nan men w. Men kou w kòmanse vann tenis ak soulye, kliyantèl ou triple. Donk solisyon an, se jis pa abandone, men se reyadapte pasyon w. Nou espere lis sa te byen itil ou pou kòmanse fè pasyon w pwofitab pou ou. Ret branche pou pwochen lis nou an. E di nou nan kòmantè kisa ou ta kapab ajoute nan lis sa. N ap byen kontan tande w.